Li t ap sot travay? Wi, li sot travay nan legliz. Men ki jan w konprann sa k pase a menm, madam? Bon, Jezi k konnen, m pa konnen. Se pandan m pantan, m tande raf la, l pa la. M pantan, m di, Seyè, sove pitit mwen, sove nou, sove nou, sove nou. Lè m tande se pitit gason m nan k mouri an. Se pitit pa m nan, ye pitit mwen fè manje pou manman l. Gason pa m nan, gason vanyan m nan. Gason vanyan m nan! Gason vanyan m nan! Gason vanyan m nan! Bon kouraj pitit mwen, si se vòlè w te vòlè, yo touye w byen mouri, men si Bondye wè se nan degaje w soti. Se nan ti degaje w soti, yo fè fi w pitit mwen! Bon kouraj! Bon kouraj Kiki! Bon kouraj Ralph! Bon kouraj! Kòman pitit ou a te rele manmi? Ralph Ramon. Ramon, Ralph Ramon. Èske ou menm ou te. Ralph Ramon? Ralph Tam. Ok. Èske ou menm ou te soti sou lè lye pou ou te konfime a zye pa w ke se pitit mwen an ki mouri? Men pitit mwen an la. An li parèt, l ap soti, l ap rantre, rantre lòt mwen. An se pandan l ap rantre? Wi, pandan l ap rantre yo. A ki lè li t ap rantre la? 11h50. Se a lè sa a li te konn sot travay? Wi, gen dèfwa lè gen aktivite, gen lè rantre, gen dwa rantre pi ta, bò minwi, minwi edmi. Èske Ralph te gen timoun? Wi, li gen yon pitit fi. Li marye? Non, wi, li marye, men li pa pou moman. Kenny kote w? Nan sans sa, kisa w ap mande menm madanm? Anben, Jezi konnen m pa konnen. Sa w ap mande pou pitit ou a? Bon, jistis m ap mande, se Jezi k ka ban m jistis. Sèl Jezi m genyen. A se li m ap sèvi, m pa gen lòt ankò. Bèl ti pitit mwen an. Ou okouran konbyen moun ki mouri nan zak sa a? Gen 2 nan lakou a la. Pa mwen ti kleren, ti sigarèt li. Aprè sa mwen rekonèt yo di m kon manman gen 2 ankò k mouri. Gen lòt ankò. M pa ka kanpe pou m gade yo, tout mwen fè m mal. Kouraj. Mwen fè m mal mezanmi, jèn, jèn nou ye tou. Wi, nou konn nan kisa w ye. Ay mezanmi, sa pa dous. Bagay la pa dous non mezanmi. Konprann ou manman. Bagay la pa dous non. Yè pitit mwen fè manje, l konnen e fèt mwen, yo fè manje an kachèt. Yè e fèt ou? Pou l fè manje voye ban mwen m nan lari. Li fè. M pa jwenn mo. M pa jwenn mo. M pa konn sa pou m di. Kou a di. Kou a di. Kou a fè nou mal. Kisa Netty fè ki mal? Li pa fè anyen ki mal. Netty viktim paske l renmen Ayiti. Netty viktim paske l fè chwa rete viv nan peyi l. Se sèl kote lè w renmen peyi w, yo detwi lavi w. Se sèl kote lè w swaf pou chanjman, lè w chwazi goumen pou chanjman, lè w pa vle abandone peyi w, ou chwazi kanpe goumen, se peche. Zam Netty se te vwa l, se te mikwo l, se te megafòn li. Zam Netty se te kouraj li. Netty, ou tonbe, men w pa mouri. Ou se yon ewo. W al jwenn zansèt yo. Espri w ap kontinye gide nou nan batay sa a. Espri w ap kontinye motive jenn fanm, motive jenn gason pou yo angaje yo nan batay peyi. Moun k ap goumen pa konn mouri. Wi, kou a fè nou mal. Wi, nou ajenou. Wi, nou bite, men nou se wozo. Nou mèt pliye, men nou p ap kase. 100 moun ki tonbe pou libète, 100 moun ki tonbe pou chanjman, pa dwe koule pou granmesi. M ta swete moun ki di yo renmen batay peyi, m ta swete pou yo konsyan de sa k ap pase a, pou nou mennen yon batay nan enterè Ayiti, pou n sispann defann ti klan, paske bagay lan li klè pa gen pèsòn ki epanye, nou tout ekspoze, jodi a se Netty avèk lòt jounalis lan, demen li kapab nenpòt nan nou, toutan m ap di sa, depi ane dènyè, depi nan lanmou, nan lanmò Ti Mamoun, depi nan lanmò Madan Lhérisson, depi aprè lanmò e 2 jèn dansè, depi tout moun k ap tonbe, m ap di ke pa gen yonn nan nou ki epanye, men pèsòn p ap konnen si maten an nou t ap leve konsa, si rezo sosyo yo t ap leve konsa, medya yo, nou tout ap kriye nou pèdi Netty. Èske vrèman nou angaje nou nan batay peyi? Èske vrèman nou mennen yon batay dezenterese? Èske vrèman nou vle bay Ayiti yon chans? Chak jou m ap di nou pi plis, nou pi fò, men nou pa janm vle antann nou. Ayiti se pou nou l ye. Poukisa se moun ki rayi Ayiti ki toujou ap triyonfe? Poukisa se moun ki renmen Ayiti k ap viktim toutan? Èske lè w renmen peyi w se yon.